Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Si kontni sa enterese w, ret gade videyo a. Non pa mwen se Pierre McDonald, prezantatè Show. Jodi a nou vini ansanm avèk 12 pwen ki trè enpòtan ke nou pral pote pou ou. Gen enterè pou w gade videyo sa jiska lafen. Li gen 12 pwen, ou di mwens 12 bagay yon fi pa janm dwe fè lòske ou fenk antame yon relasyon, ou di mwens ou nan yon relasyon ansanm avèk yon jèn gason. Lòske yon jèn fi, premye pwen, lòske yon jèn fi ki nan yon relasyon ansanm avèk yon jèn gason, fi sa pa sipoze al dòmi nan leve lakay gason sa. Èske ou marye ansanm avè l? Ou pa marye ansanm avè l, ou pa sipoze ap leve dòmi nan do l. Sa se yon movèz abitid. Sa vle di sa li menm, yo pral pran w kòm yon dezespere, tankou se yon moun ki gen foli mari k ap dòmi dèyè do l. Sa ou pa dwe fè l. Dezyèm pwen, sispann chak jou ou leve, ou leve nan pote kado bay manman nèg la, tankou se yo menm rele w tankou tonton Nwèl, tèlman ou mache bay kado. Ou menm tounen yon estetisyèn nan mache penyen manman, penyen kouzin, penyen matant, fè zong. Ou tèlman anvi pou yo fè w fè w favè pou w antre nan fanmiy lan. Sa vle di lòske w ap fè jan de bagay sa yo, y a asèpte w nan fanmiy lan pi fasil, pi rapid. Rele sou kò demwazèl pou yo pa pran w kòm yon dezespere. Sa vle di ke se pa jan de bagay sa yo w ap al fè pou yon paran gason ki pral fè yo respekte w. Sa vle di w sipoze gen karaktè, respekte karaktè w. Pou yo kapab toujou respekte w nan fwaye, nan nouvèl fanmiy sa ke w ap rantre. Twazyèm pwen, sispann pote bag, sispann pote bag fiyansay yon nèg ki pa menm konnen kote pòt paran w rete. Sa vle di w pa ka renmen ansanm avèk yon nèg ke l toujou di w mèsi, li di w pral marye ansanm avè w, l ap fiyanse ansanm avè w. Menm kote paran w rete ke l pa konnen. Rele sou kò demwazèl pou yo pa pran w kòm yon dezespere. Sa vle di ou sipoze bay tèt ou valè. Lòske ou menm se yon jèn demwazèl, w ap antame yon relasyon ansanm avèk yon nèg, ou sipoze bay tèt ou valè. Se menm valè sa w ba tèt ou nan menaj la, enben se menm sa k pral kontinye swiv ou nan maryaj ki pral fè w devni yon fanm onèt, yon fanm respektyez. Rele sou kò w pou yo pa pran w kòm yon dezespere. 3 e katriyèm pwen, sispann pòste l sou Facebook tout jounen, tandike li menm li pa janm pòste w yon jou. Sa vle di se yon movèz abitid. Lòske tankou ou menm ou fè yon bagay pou moun nan, li sipoze rann ou resipwosite a. Sa vle di ou pran l ou pòste l sou Facebook, ou pòste l sou Instagram, ou pòste l sou WhatsApp. Epi li menm li pa janm konsidere w yon jou. Paske li pa konsidere w vre kòm madanm li, kòm menaj li. Lè konsa w ap bloke yon lòt moun si tout fwa ou menm te ka gen yon lòt moun ki pote atansyon sou ou, ki te ka vini, ki gen yon bagay serye ansanm avè w. Ebyen lòske ou menm ou fè jan de konpòtman sa, se tankou ou deja gen yon moun nan vi w, ou angaje deja, ebyen ou deja fèmen pòt la. Lòske ou menm w ap al nan relasyon sa, menm si ke moun sa fè w moute le syèl pa do, ou konnen ke ou deja angaje deja, enben, menm si gen yon moun ki ta renmen w, ki vini yon moun ki onèt, ki ta vle vin trete w byen, enben lè sa ou fèmen pòt la. Lè sa, yo pral trete w tankou yon dezespere. Senkyèm pwen, pa janm meprize, pa janm meprize ni yon moun k ap koze ansanm avè w, ni yon moun ki abitye ekri w sou telefòn. Paske lè w fè sa, ou fè tankou ou pa dwe meprize pèsòn moun paske tout moun se moun. Ou sipoze konsidere tout moun se moun, men avèk yon respè ke w genyen, lòske w deja angaje w ansanm avè yon moun, ou sipoze gen yon prensip. Li gen se de blag ke w pa bay nan telefòn ak moun. Li gen se de kesyon moun sa poze w, ou pa reponn kesyon sa. Paske lòske ou menm, ou deja gen yon dizon ansanm avèk yon lòt moun, epi moun sa se yon moun serye ke l ye, enben ou menm tout fwa ou deja antame w ansanm avèk yon moun, ou deja angaje w, li gen se de blag, li se de mesaj ou pa aksepte moun nan ekri w. Sa se yon bagay ki trè frajil. Fò nou ba sa anpil enpòtans pou nou pa pran nan si nou te konnen. Sa vle di lòske w gon moun ou angaje ansanm avè l, ou sipoze respekte karaktè moun sa. Paske pou l pa gen nenpòt mesaj ki moute sou telefòn ou, paske sa ka koz anpil pwoblèm. Sizyèm pwen, sispann tounen sèvant. Ou menm jèn demwazèl, lòske ou nan yon relasyon ak yon jèn gason, ou tounen yon sèvant. Lave, repase, fè manje, epi lakay li ankò wi souple. Lakay nèg la ankò leve, lave, fè manje, repase. Ban m poze w yon ti kesyon. Lè l fin marye ansanm avè w, oudimwens, poukisa l pral pran w? Paske w deja jwe tout wòl ou yo. Ou jwe tout wòl yo nèt. Paske gen se de, e a paske w pa ka rann yon moun yon sèvis. Men ou gen limit. Fò w fè bagay yo ansanm avè limit. Ou pa sipoze fè tout bagay, ou gen tout move konpòteman. E lè sa y ap kanpe, y ap gade w, y ap pran w pou yon dezespere. Paske w pa konn ki wòl ou, pa konn ki enpòtans. Dèfwa, nou konn nan yon relasyon, nan relasyon ke n ap bat pou nou konstwi nan fanmi n ap rantre a. Dèfwa se ou menm ki konn fè yo mal gade w nan fanmi lan, e se ou menm tou ki ka fè yo byen gade w nan fanmi lan. Sa vle di gen seri de konpòteman nou pa sipoze genyen lòske n ap fenk rantre nan yon relasyon. Bagay pou leve w, gen seri de bagay ou p ap fè pou yon gason, paske w pa marye ansanm avè l. Sa m ap di la gen moun ki ka pa dakò ansanm avè m, men se laverite, se yon ansanm de prensip k ap oryante w nan relasyon w gen pou ye demen an. Met sa yo an pratik. Bat mwazèl, bat kò w, ou pa yon dezespere. Pran fòm kò w. Setyèm pwen, pa janm dezobeyi paran w. Lòske w ap antame yon relasyon ansanm avèk yon moun, pa janm dezobeyi paran w poutèt yon nèg ki renmen w. Paske, anpil fwa, se menm gason sa ki pral fè w pran pi gwo desepsyon nan vi pa w, devan fanmi w, devan zanmi w. Sa vle di lòske ou menm ou nan yon relasyon, tankou paran w ka ba w ti danje, sa vle di yo ka pale w. Sa vle di ou gen pwòp vi pa w, yon moun pa ka fè chwa pou ou. Men lòske tankou w ap reyaji, fò w konnen kòman pou w reyaji. Paske sa gen konsekans ladan. Lòske paran w ap pale w, ou sipoze tande paran. Men ou menm ou gen reyaksyon pou fè. Pa janm imilye paran w pou yon moun ke w ansanm avè l. Lòske w fè sa, moun sa dèfwa li konn pa yon moun serye, epi lè li rive li wè w derespekte paran w, pwòp paran w menm, li di e paran pa m nan, enben èske w p ap fè pi mal? Li ka vire do kite w. Enben lòske ou menm ki t al derespekte paran sa pou nèg sa, enben se pi gwo desepsyon w pral pran nan lavi w, pou ni devan fanmi w, ni devan zanmi w. Se pou fè trè atansyon pou yo pa pran w pou dezespere demwazèl. Uityèm pwen, pa janm prese ouvri janm ou bay yon nèg jis li pran pretèks ke l di ke l ap marye ansanm avè w. Se yon moun tankou w li t ap chèche, kote w te ye depi tan li pa te jwenn ou. Kote w te ye, se ou l t ap tann. Sa vle di bon pakèt pwomès ke l pral marye ansanm avè w. Se pou fè trè atansyon. Lòske w fenk antame yon relasyon, pa kouri al ouvri pye w ba jèn gason sa. Se trè enpòtan paske gen seri de bagay ou sipoze swiv avan w rive nan pwen sa. Pa kite moun k ap ba w may, k ap ba w pawòl dous ki di pral marye ansanm avè w, epi lòske w tande tout bagay sa yo, ou tankou se yon dezespere pou al ouvri pye w ba l, fè tout bagay. Sa vle di, se trè enpòtan. Lòske ou gen yon jèn gason k ap kotize w, ou konn tout lè w gen plis enpòtans pou li, se lòske w mete yon kle nan bagay sa. Ou mete yon kle ladan l, lè sa l ap, si toutfwa ou gen yon moun, yon jèn gason k ap koze ansanm avè w, al fè eksperyans sa, w ap ban m nouvèl. Lòske l ap koze ansanm avè w, ou di si l renmen w tout bon vre, bagay sa kote l sere la, toutotan w pa mare w p ap ba li. Si l rete, li renmen w. Al fè eksperyans sa. N a ban m repons. Nevyèm pwen. Pa janm aksèpte mennaj ou filme w pandan w ap fè lanmou ansanm avè l ou pandan w ap fè sèks ansanm avè l. Sa se vrèman enpòtan pou nou pran sa an konsiderasyon. Piga nou janm fè jan de bagay sa. Se avèk menm sa l pral sèvi lòske ou menm, si toutfwa l ta fè yon bagay ou anvi kite l, ebyen l ap pral toujou konsève imaj sa yo. Epi l ap toujou ba w presyon avè l pou l entimide w, pou l di w l pral pibliye w tèl foto ou tèl foto, pou l entimide w pou w pa kite l. Dèfwa menm si ou ta nan relasyon sa ki toksik, w ap oblije rete ladan, menm si w ap andire tout sòt de pwoblèm nan relasyon sa, ou p ap ka ale, paske li filme w, li gen videyo, ou pa vle pou l pibliye w sou Facebook. Ou oblije rete la, ou pral soufri, demwazèl. Pa kite nayivte fè nou fè yon pakèt bagay lè nou renmen ansanm avèk yon moun. Sa vle di fò w vrèman, fò w fè trè trè atansyon. Lòske w ap fè sèks ansanm avèk mennaj ou di w ap fè lanmou kite l ap filme w a telefòn nan men l. Fò w fè trè atansyon paske videyo sa li pral genyen an, li ka koute w pri vi w. Se pou nou fè trè trè atansyon. Fè anpil atansyon medam. Paske lè nou nan yon relasyon nou tou nou fè nou pèdi tèt nou, nou trè nayif pou nou fè nenpòt bagay. Dizyèm pwen. Pa janm aksèpte rete ak yon gason k ap leve men sou ou. Pa janm aksèpte rete ansanm avèk yon gason k ap leve men sou ou. Se yon bagay ki vrèman frajil pou w pa fè. K ap leve men sou ou, bat ou, lave men l nan figi w. Sa vrèman inasèptab. Sou pretèks ke l renmen w anpil. Sou pretèks ke l renmen w, alòske tankou moun sa yo li renmen w, yon jou la va chanje, men èske l ap bat ou, ou pa vle pèdi l. Ki bagay sa? Yon moun ki renmen w ki di ke l ap viv lanmou, lanmou egziste antre nou, epi l ap plede leve men sou ou. Pran pretèks yon jou la chanje. W ap delivre wi, men jou sa l ap tèlman bat ou, w ap tou mouri. Eskize m ekspresyon lòske m itilize mo mouri. Paske yon moun ki nan yon relasyon ansanm avè w, ou sipoze yonn respekte lòt. Ou pa sipoze ap leve men sou li paske li pa timoun ou, ou pa timoun li. Sa vle di gen yon ansanm de limit pou nou genyen lòske ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun. A defwa nou fè anpil atansyon pou w pa nan fè pati pri pou yon gason k ap plede bat ou. Lòske ou pa pran desizyon de pran, ebyen gon jou, lòske ou di konsa, bon, m ap pran, m ap pasyante ansanm avè l, yon jou la va chanje, m pa vle pèdi moun sa. Ebyen, yon jou, madmwazèl la ap tèlman bat ou, se nan semetyè w ap konnen, menm lopital ou p ap gen tan ale. Sa vle di fò nou pran de desizyon, fò w pran desizyon lè w dwe pran desizyon. Douzyèm pwen, pou fini, pa janm, pa janm panse depi ou ansent ou tou genyen nèg sa. Dèfwa i konn gen moun i nan yon relasyon malgre l ap rantre anpil pwoblèm nan relasyon. Men i di konsa si ke m ansent pou nèg la, m tou gade nèg sa. Se pi gwo erè ou te ka fè nan vi pa w. Lòske ou ansent, pa di ke si w ansent ou pral tou gade nèg sa. Pa twonpe w demwazèl. Gen twòp blofè deyò a. Lòske ou ka ansanm avè moun nan gen yon pakèt pwoblèm w ap rankontre. Nou di, si tout fwa mwen mwen ansent pou demwa mwen ansent pou patnè a, enben m ap tou gade l. Pa twonpe w, gen yon pakèt blofè deyò a. Pakèt blofè. Lè sa ou pral mete yon ti inosan sou tè, podyab, ou pral mete yon ti inosan, ou di nou ki pral pase anpil mizè. Yon timoun ki pa konnen anyen. Petèt ka pase anpil mizè, sa pral depan. Ki pral poze w kesyon, dèfwa lè timoun sa fin grandi, lè w fin fè l nan, lè w fin fè l nan jan de kondisyon sa, li ka rive yon kote, li vin poze w pa seri de kesyon. Men m panse ke w pap ka reponn li. Pral poze kesyon manman kote papa m? Ou pap ka reponn li, paske se nan nayivte w. Ou pap ka reponn timoun sa. Lòske w fin pran timoun sa, li leve san papa, se ou menm k ap fè jan w konnen pou w ba timoun sa manje, ebyen, ou pap janm ka reponn li lòske l poze w kesyon, ou pap janm di kisa k te pase dirèkteman ki fè li menm li rive pa gen papa, li pap viv ansanm avèk papa. W ap toujou wè de timoun sa yo. Lè w gen yon timoun ki fèt, ki leve ak manman ak papa l, ansanm avèk yon timoun ki leve ak sèl manman l, oubyen yon timoun ki leve ak sèl papa l, w ap wè yo chak gen yon de edikasyon diferan. Sa di fò nou pa kite nayivte nou mete nou devan, apre pou n pa di si nou te konnen. Ou te twonpe w, se nayivte w ki te fè ke ou te rive vin gen yon timoun san papa. Lòske ou menm, ou nan yon relasyon, w ap konte de pwoblèm, fò ou kontwole bagay yo. Pa kouri fè pitit pou yon moun konsa. Paske lè w fin fè l, ou pral leve timoun sa ou menm sèl. Sa di se vrèman enpòtan pou n te kapab pote pwen sa yo pou ou, ke n ap senpleman repete yo, tout pwen ke nou sot devlope yo. Se te vrèman enpòtan pou nou te kapab pote jan de pwen sa yo pou ou. M panse ke ou pral mete yo an aplikasyon. Epi, lòske ou fin mete an aplikasyon, ou jwenn videyo, ou gade videyo, enben kisa ou ka fè? Se sèl fason m toujou di l ou ka ede nou. Pran videyo sa ou fin gade l, ou aprann ou fòme tèt ou. Mete l sou stati ou, voye ba yon lòt moun, pataje l, abòne, kòmante. Enben se sa k fè ki pral toujou ankouraje nou pou n ka toujou fè de videyo k ap ede w nan relasyon ke w gen pou konstwi a, nan relasyon w deja konstwi a, e nan relasyon w pral konstwi a. Nou se Show OK. Show OK se yon chanèl YouTube ki la pou fòme w e enfòme w, mete w sou yon baz ki vrèman ki pral ede w au long du chemin. Sa vle di lòske ou menm ou pral antame yon nouvèl etap nan vi w, lòske ou t ap viv selibatè, enben, li gen seri de bagay ou dwe konnen, enben, pa ezite vin fè pati de grann fanmi sa Show OK pou nou kapab debat sijè ansanm. Lòske ou fin jwenn videyo a, gade, kòmante kisa ou te renmen, kisa ou pa t renmen nan tout pwen sa yo ke nou sot devlope a. Lè konsa, pa ezite, n ap reponn ou nan yon kòmantè pi brèf delè. Nou se Show OK, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi!